panse yon zak ki pa ka rive, panse pa ka rive. Vwala. Donk se toujou sa, fò nou rive avèk de twa lòt ekip ki la, men fò nou fè yon demonstrasyon de kòman devan Karayib la ye. E pami yo, twa etidyan ki kouche nan pozisyon ke Maurice Estilaire li menm te pran bal anndan inivèsite leta, anndan fakilte lekòl nòmal. Ban nou tande reyaksyon zòt etidyan. LCH 2000. LCH 2000. LCH 2000. LCH 2000. Je viens voir. Non, kite l al avè l, w a fè l jete l, pa li menm. Kite l al avè l, kite l al avè l. Lè w fin vire avè l, fè l jete l. Peyi a delane, peyi a dekole. Aprè demen plas 7 fevriye nou la, tout sa nou peyi a nèt. Aprè demen plas e demen, se lide wi. Vwala, se yon lide, kouman sa ye nan Riyèl Savann nan devan Radyo Televizyon Karayib. Nou konnen se yon jounen nou jire deja pou sa se Alò, e Ismaël, avan ke pito w ale, èske gon pakou, èske se espesyalman douvan Radyo Karayib yo t ap rive, èske. Pral eseye gade sa avè w, pral eseye gade sa avèk kèk etidyan ki nan mouvman la, e fòk nou di tou y ap desann avèk mizik, y ap desann avèk mizik Kebè Bastè, ki ap pale de prezidan. Ou sou LCH 2000, di nou non, nou rive la devan Karayib.